Prepare kantik sa nan 61 kreyòl. Leve men w. Amèn. Balanse men w yo, di mèsi anpil, Senyè. M ta renmen tande legliz la k ap di sa pi fò. Di mèsi anpil, Senyè. Nan bon, pandan men w anlè, raple w, èske se ou menm ki te dwe la pou nan fanmi w soti, nan fanmi w fèt la? Èske w te dwe la ou menm? Èske w te dwe gen rad sou ou t ap vin legliz tou? En! Leve men w anlè, leve men w. Men sa k fè m pral renmen wotè sa k pral di lè m sonje kote Bondye pran m. Fò m leve men m anlè pou m adore l. Amèn. Leve men w. Leve men w. Ou menm tou, Bondye ba w pitit, Bondye mare w, Bondye ba w sante w pa lopital. Nan men w leve men w pou Bondye sa. Leve men w pou li. Li merite plis ke sa. Amèn. Nan men w leve de men w anlè, di sa pandan twa fwa. Di mèsi anpil, Senyè. Sere pi prè, tou prè ke ou, ou se trezò. M pa mande w pou chita, leve kanpe pou adore. Kenbe m, kenbe m, o kenbe Bondye damou, fè m jwenn. Fè m jwenn. Mesye, on bèl kantik, wi. Sere m, sere m. Tou prè kè ou aswè a, di sa non. Ou se trezò mwen. Kenbe m, kenbe m, o kenbe. Fè m jwenn. Èske w ka mande Bondye sa aswè a? Amèn. Fè m jwenn. N ap rekòmanse kantik la, mesye. Chante sere. Tou prè kè ou, di sa non. Ou se. Alon bèl kantik, mesye. Kenbe. Se pou Bondye beni w nan kantik sa aswè a. Fè m jwenn. Fè m jwenn. Mesye, mwen renmen pawòl sa, wi. Chante sere. Mwen renmen pawòl sa, mesye. Tou prè kè ou di sa. Ou se. E ou sove m. Kenbe. Fè m jwenn. Leve men w, leve men w pou di sa, leve men w. Fè m jwenn. Men w leve de men w bay Jezi aswè pou di sa. Chante fè m jwenn. Fè m jwenn. Kote moun ki bezwen Jezi yo, leve de men w pou di sa. Priye fè m jwenn. Fè m jwenn. Leve de men w anlè. Rele fè m jwenn. Amèn. Fè m jwenn. Kote medam yo, mesye? Kote legliz la la? Chante fè m jwenn. Ami kèlkeswa kote w ye, leve men w pou adore aswè. Fè m jwenn. Leve de men w fèmen je w. Jezi fè m jwenn. Fè m jwenn. Si m te ou m t ap fèmen je m, m t ap leve men m anlè. Rafa fè m jwenn. Bon, mesye, sa m bezwen ankò, mesye? Lè m kache nan zen, kisa m bezwen ankò, mesye? Kisa m bezwen ankò, hein? Hey! Yahweh fè m jwenn. Amen! Fè m jwenn. Jezi fè m jwenn non. Kote moun ki bezwen Jezi aswè a? Kote moun ki bezwen Jezi? Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Yahweh. Kote legliz la ye la aswè a, mesye? Fè m jwenn. Kote moun y ap vini? Leve men w, leve men w. Yahweh, fè m jwenn. Frè Jacqueline, se vre wi. Lè w kache nan Jezi, lavi w pa ka fini mal. Fè m jwenn. Mesye, m renmen pawòl la, m renmen, m renmen. M renmen, mesye, m renmen. Papa, fè m jwenn. Tranpe nanm ou aswè a, tranpe nanm ou. Tranpe. Papa nan. Si m te ou, m t ap leve de men m anlè wi. Chilo, fè m jwenn. Fè m jwenn. Wou! Chilo, fè m jwenn. Papa Bondye. Fè m jwenn non papa. Leve men w pi wo non papa. Yahweh, fè m jwenn. Papa. Fè m jwenn. Souple, fè m jwenn papa. Mesye, alon bèl pawòl sa, mesye. Alon bèl pawòl, mesye. Leve de men w fèmen je w. Hey! Jezi, fè m jwenn. Fè m jwenn papa. Fè m jwenn Jezi. Jezi, fè m jwenn. Ay! Fè m jwenn. Leve m, leve m, leve m, leve m. Yahweh, fè m jwenn non. Ay, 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 mesye. Fè m jwenn papa. Leve de men w devan Jezi aswè a. Chilo, fè m jwenn. Amen. Fè m jwenn papa. Ay, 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 mesye. Kenbe kantik la la, mesye. Yahweh, fè m jwenn. M santi gen moun k ap beni aswè a. M santi gen moun ki vle adore aswè a, mesye. Leve de men w anlè, fèmen je w. Yahweh, fè m jwenn. Pastè Job, ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye touche w kounye a. Amen. Papa, papa. Hey! Yahweh, fè m jwenn. Madan Pwofèt Choubè, ke Bondye beni. Sè Silène, ke Bondye beni w aswè a. Amen. Fè m jwenn papa. Hey! Manman. Chilo, fè m jwenn. Se sa m bezwen, mesye. Se nan Jezi m bezwen kache. Depi m kache nan Jezi, dyab pa ka fin avè m. Amen. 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 Yahweh, fè m jwenn. Papa, papa. Se sa m bezwen, fè m jwenn. Wou! Fè m jwenn Jezi. Se sa m bezwen. Kote legliz la ye la, mesye? Kote moun k ap adore, mesye? Sa pi rèd ke rekèt priyè, mesye. Sa pi fò ke rekèt priyè aswè a. Amen. Papa, fè m jwenn. Jezi, papa. Se sa m bezwen. Mezanmi, m santi m ap beni aswè a. Fè m jwenn Jezi. Enjenyè Marc-André, ke Bondye beni w. Sa m ap chache. Maestro Marco, Maestro Kiki, ke Bondye beni nou, mesye. Ke Bondye beni aswè a. Ke Bondye beni nou. Amen. Yahweh, fè m jwenn. Woo! Fè m jwenn Jezi. Lè m te vin jwenn Kris, lavi mwen te chanje. Li pran m yon moso. Li pran m yon moso, li fè m vin tout antye. Rele Jezi non. Leve men w fèmen je w aswè. Leve men w fèmen je w nou mande. Men tout fè lè leve men w. Rele Jezi non. Kote moun ki pa gen moun yo mesye? Lè m te vin jwenn Kris, lavi mwen te chanje. Li pran m yon ti kal mesye, yon ti moso, yon ti zigi te pran. Hey! Yon ti zigi te pran. Gras a li, mwen ka. Ami dèzòm, leve men, leve men. Ay, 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 ay. Rele Jezi non. Kote legliz la ye la aswè mesye? Rele Jezi pi fò non. Batime t ap rele, rele, ou mèt rele. Ann t ap rele, ou mèt rele aswè a. Amèn. Amèn, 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 amèn. Rele Jezi pi fò non. Ay! Jezi nan. Papa! Leve men w pi fò non. Rele Jezi aswè a. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye beni w, Papa Pierre. Ke Bondye beni. Rele papa, papa. Kote moun ki trape yo? Kote moun ki trape yo? Rele papa, papa. Hey! Ke Bondye ba w fòs aswè a, madanm. Ke li retire w nan sware a. Rele papa, papa. Papa nan. Ayiti, ke Bondye beni w. Kanada, Brezil, ke Bondye beni w. Rele Jezi, Jezi. Leve de men w anlè, fèmen je w. Leve de men w anlè, fèmen je w. Hey! Leve de men w anlè, fèmen je w. Rele Jezi twa fwa nan kay la aswè a. Leve men w fèmen je w. Jèn gason, fèmen je w. Ou menm k antrave, fèmen je w. Ou menm k ap kriye, ke Bondye beni w aswè a, tande. Rele Jezi twa fwa aswè a non madanm. Leve men w fèmen je w. Mesye, ke Bondye beni nou aswè a. Ke Yawe beni nou aswè a. Holy, holy. Rele Jezi, Jezi. Èske w la, fè bravo? Èske w la? Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye beni w aswè a. Leve men w fè m cho. Rele papa, papa. Papa, nan. Hey! A ki kriye, o a ki ale. Hey! E yo bezwen. Kote legliz la ye la, mesye? A ki kriye, ay, ay. Hey! Abana. Si m di w m ap leve de men m anlè wi. E yo bezwen. Leve men w. Hey! A ki kriye, mesye? Papa. Si m di w m ap leve de men m anlè, m t ap fèmen je. E yo bezwen. Mwen se pa ko, se vre wi. M bezwen Jezi. M bezwen Jezi, mesye. Men sa m ye la. Mwen se ki m bezwen Jezi. M bezwen. Hey! A ki kriye? Kote moun ki bezwen Jezi aswè a? Kote moun ki bezwen prezans Sentespri aswè a? E yo bezwen. Manman! Oh, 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 oh. Amen! Oh, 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 oh. Amen! Oh, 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 oh. Bon kouraj, tande madanm. Vye frè m, bon kouraj. Leve men w anlè. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Leve men w fè m cho. Hey! Oh, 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 oh. Kote moun k ap kriye yo? Kote moun ki lopital jeneral yo? Leve men. Moun ki nan prizon yo, leve men. Hey, leve men. Kote moun fanmi jete, fanmi abandone? Leve de men w anlè aswè a. Hey! Oh, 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 oh. Yeah! Kote moun ki pa ka anfante yo? Kote moun chak lè yo bay dat maryaj gon pwoblèm? Leve men. Oh, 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 oh. Ke Bondye vizite w aswè a, madanm. Ke l vizite w. Leve men w fèmen je w. Hey! Oh, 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 oh. Ami des ondes, leve men. Oh, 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 oh. Se priye w ap priye la wi. Priye w ap priye wi, madanm. Hey! Men mwen di sa. A ki kriye? Mwen santi m santi m ap beni aswè. M santi gon jèn fi k dwe di sa aswè. Gon jèn gason k dwe di sa aswè. Ey, yo bezwen. Dyab leve men anlè. Hey! A ki kriye? Frè Ismaël, ke Bondye beni w. Pastè Emmanuel, ke Bondye touche w kounye a tout fanmi w. Amèn, amèn. A ki kriye, mesye? Sè Lidi, ke Bondye beni w aswè. Ke Bondye beni w, madan pastè Job, ke Bondye beni w. Se pou onksyon Bondye travèse w tou aswè. Eyan bezwen, mesye. Si m ta w, m t ap leve de men m anlè m fè toujou. Hey! A ki kriye? Zele! Ke Bondye beni w, zanmi pa m. Ayiti, ke Bondye beni w. Hey, ay, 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 mesye. Mèsi, Sentespri de Dye. Mèsi, Sentespri de Dye. Hey! A ki kriye? Kenbe men moun ki bò kote w la. Kenbe men l, di l sa. Kenbe men l, gade l nan je, di sa. Gade l nan je, di sa. Amen. A ki kriye? Mesye, m pral fini la. M pral fini nan kantik sa, mesye. Bondye sa twò gran. Li fidèl. Eyan bezwen. Woo! Sa twò piti pou Bondye m nan. Amen. Pa gen anyen li pa. Sa twò piti pou Bondye. Kote moun ki kwè sa? Sa twò piti pou Bondye m nan. Kote moun ki kwè pawòl sa? Sa twò piti. Kote moun ki met konfyans yo nan Bondye? Hey, li ka fè. Papa Bondye. Ay, ay, ay. Leve devan l. Sa twò piti pou Bondye m nan. Amen, wi. Sa twò piti. Se Nayli, ke Bondye beni w tande. Sa twò piti. Pwoblèm sa twò piti pou Bondye m nan. Amen. Pwoblèm sa twò piti. Amen. Ay, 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 ay. Soufrans sa twò piti. Frè Jacqueline. Pastè Jean. Amen. Soufrans sa twò piti. Maestro. Pwoblèm sa twò piti. Frè Bravo. Papa Pierre. Pwoblèm sa twò piti, mesye. Leve devan. Leve. Leve devan. Li ka fè. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Oh, oh, oh. Hey, mwen di li ka fè. Li konn. Papa, non. Chante pi fò. Met lafwa nan li. Amen. Amen. Hey, mwen di li ka fè. Li. Oh, mesye. Li ka fè. Li konn. Ah. Mwen di w li ka fè. Li. Li. Papa, non. sou moun ki bò kote w. Lonje men sou li. Lonje dwèt sou li, di sa. Mwen di li. Ay, ay, ay. Oh, oh, oh. Tande sa. Mwen di li ka fè. Amen. Amen. Mwen di li ka fè. Oh, oh, oh. Ay, ay, ay. Papa Bondye, mwen di li ka fè. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Leve men. Ay, ay, ay. Eh, bon, dènye fwa. Ay, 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 li ka fè. Li konn fè. Wou! Avèk lafwa. Si w kwè nan li. Se vre wi, mesye, se vre wi. Se vre wi. Kisa ankò? Li ka fè. Li konn fè. Abraham. Avèk lafwa, di sa. Ou kwè nan li. Li se Bondye. Talè, mesye, talè, talè. Li ka fè. Li konn. L ap refè. Ay, ay, ay. Oh, oh, oh. L ap refè li ankò. Frape men pou Jezi aswè. Frape men paske l fè l pou. Hey, frape men pi fò. Hey, frape men. Frape men yo, frape men yo. Frape men pou Jezi aswè. Hey! Alelouya! Oh! Men bon, gad moun kote w la. Di l Jezi ka fè l ankò, tande. Di l yon sèl bagay ou bezwen. Slow, fè yon ti poze, slow, pa bat kò w, right? Pa bat kò w, tann Bondye. Se sou ti bourik la l ye. Di zanmi w nan sa, di l tann Bondye, tande. Di l l ap refè li ankò. Frape men w pou Jezi, Pastè Emmanuel, frape men. Alelouya, frape men. Frape men w pi fò, bay Jezi yon pla. Amen. Gloire à Dieu. Inclinez-vous pour la prière. On nous invoquer le Seigneur par la prière. Et fermez vos yeux pour inviter le Seigneur. Alléluia. Dieu Tout-Puissant, Dieu créateur de l'univers, toi qui sieds au plus haut des cieux, toi qui es assis sur les chérubins, le Dieu de toute la terre, nous glorifions, nous exaltons, parce que tu es le Dieu infini, le Dieu transcendant. Merci, Père de gloire, pou moman sa, kote pitit ou yo reyini nan lye ki apa pou ou a, pou yo kapab glorifye non w, pou yo kapab, notre Dieu, adore ou en tant que le seul vrai Dieu. Wi, Seyè, ou au-dessus de tout. Alelouya. Ou se le Dieu très haut. Non ou se El Elyon. Alelouya. Non ou se El Shaddai. Alelouya. Gloire à Dieu. Ou se Bondye fidèl. Ou se Bondye ki konn aji. Wi, Seyè. Alelouya. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mèsi, Seyè. A fè n santi, Bondye vivan, nan sa nou ye a, Père de gloire. Men lòske l ta parèt pi gwo, alelouya, au-dessus de nous, men n pa ka depase kapasite w, paske ou au-dessus de tout. Men moman an rive, Seyè, kote pitit ou yo, Seyè, t ap pale avè w, yo t ap, Bondye vivan, alelouya, gloire à Dieu, avwe kè yo, yo t ap, Bondye vivan, notre Dieu, Père de gloire, Dieu tout-puissant, alelouya, montre ou feblès yo, yo t ap montre w nesesite yo, bezwen nanm yo, swaf nanm yo, men kounye a, Seyè, ou gon pawòl ou dwe di avèk yo, notre Dieu, paske nou rive, alelouya, gloire à Dieu, nan fen tan an, notre Dieu, se moman, gloire à Dieu, pou nou met tèt nou an plas, jan apot Pyè di l la nan 1 Pyè 4, 7, la fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Se moman, Seyè, pou nou pli rapwoche bò kote ou, paske mesye yo di, Sòm Azaf, Sòm 73, mesye yo di, pour moi, approcher de Dieu, c'est mon bien. Wi, Seyè, toutotan ke n ap pwoche pi prè ou, se pou byennèt nou, Seyè, se pou nou ka fè siksè, se pou nou kapab reyisi. Tanpri, Seyè, m ap mande w, Père de gloire, ke w sezi, Père de gloire, Dieu Tout-Puissant, prédicateur qui va prendre la parole, sezi kè chak, alléluia, gloire à Dieu, pèsòn, notre Dieu, qui va auditionner pawòl ou, Seyè, pou yo ka di menm jan avèk salmis lan te di, je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Seigneur, notre Dieu Tout-Puissant, parle à travers son serviteur et son peuple écoute, ton peuple écoute. Agis, Seigneur, bénis-nous aswè a. Nous mettons en déroute tout esprit qui pa de nature à confesser ton saint nom. Nou deklare o non de Jezi, se pou yo anatèm, se pou yo enpwisan o non de Jezi, se pou Bondye vivan, Pè de glwa, alléluia, gloire à Dieu, mete pawòl la, pawòl Bondye vivan, enspire, alléluia, sou nan panse sèvitè ou, nan bouch li, Seyè, afin ke Pè de glwa, pèp ou a kapab edifye, edifye menm a sali. Nous t'en prions, notre Dieu, au nom de celui qui a été immolé et ressuscité pour nous donner la victoire et la vie, qui vit et qui règne dès à présent au siècle des siècles. Amen. Gloire à Dieu. La, mwen kapab dispoze kè ou, e nou gen onè pou ke nou kapab la remèt mikwofòn nan avèk évangéliste Boiron Stinor, c'est lui qui va nous apporter le message de la parole de Dieu. Acclamez le Seigneur. Bay Bondye yon men aswè. Leve men w di, béni soit l'Éternel. Leve men w anlè di alelouya. M pa tande w pli fò, di béni soit l'Éternel. Kite men w leve anlè di alelouya glwa. Leve men w pi wo pase tèt ou di alelouya glwa. Moun ki kwè Jezi ap retounen di alelouya glwa. Moun k ap tann Jezi de Nazarèt yo leve men w di alelouya glwa. M ta renmen w kite men dwat ou leve anlè devan letwòn aswè a. Kite men dwat ou leve anlè. Lè m fin travay Kounye a m pral viv avèk Kris. Mwen wè Jezi kanpe pou l resevwa. Leve men w di lè m fin travay. Lè m fin travay. Kounye a m pral viv avèk Kris. Mwen wè Jezi. Amèn. Leve men w di lè m fin travay. Lè mwen fin travay. Amèn. Tanm kite zye w fèmen epi leve men dwat ou anlè pou di sa. M wè Jezi kanpe pou l resevwa. Leve men w di lè m fin travay. Lè m fin travay. Amèn! Kounye a m pral viv avèk. Selon jan m t ap fè travay mwen an, leve men w pou di sa. Selon jan m t ap travay isiba, selon jan m t ap mache avè. Damou leve kanpe sou pye w di lè m fin travay, lè m fin travay, kounye a m pral viv avèk Kris. Mwen wè Jezi, mwen wè Jezi kanpe pou l resevwa. Mwen wè Jezi ki chita adwat Papa li. Amèn! Mwen wè Jezi. Alelouya! Ki anwo nan tè pwomès la. E, e. Kounye a m pral viv avèk Kris. Menm ou leve men w anlè pandan w ap di sa, kite men w leve anlè. Mwen wè Jezi. Ou menm ki wè l aswè a leve men w. Kanpe pou l resevwa. Mwen ta renmen w fèmen zye w di mwen wè Jezi. Mwen wè Jezi chita, chita adwat Papa li. Mwen wè Jezi. Ke Bondye beni w kote w kanpe a. Kanpe pou resevwa. Amèn! Kounye a m pral vin. Mwen wè Jezi. Ye, kanpe pou resevwa. Gade, frape men w, aklame Leseyè aswè a. Frape men w pli fò, aklame Leseyè aswè a. Frape men w pou Leseyè. Alelouya. Gade moun ki bò kote w la, ba l lamen, di, o non de Jezi, syèl pou nanm ou. Gade l, di l sa dan zye, di l, o non de Jezi, syèl pou nanm ou. A konbyen moun ki kwè l pa ka pa al nan syèl la aswè a? A konbyen moun ki kwè pa gen reta pou nanm li aswè a? Epi leve men w di alelouya! Aswè a nou beni le non de Dye, nou bay Bondye glwa pou privilèj ke le Seyè akòde nou, nou remèsye l paske li fè de nou sa ke n pa t espere. Lapè Bondye avè w. E se sèl Bondye ki konsa, Pastè Emmanuel. Bondye toujou pran moun ba, li leve moun wo. Konbyen moun ki kwè sa aswè a? E m pral di yon bagay, m pa janm wè, mesye, yon moun Bondye pral lwen avè l pou lavi l pa difisil. A konbyen moun ki tande sa m di la? Konbyen moun ki tande sa m di la? Moun Bondye pral lwen avè l la, Pastè Emmanuel, Bondye toujou pran l nan fatra, Bondye toujou pran l nan labou, Bondye toujou pran l nan desepsyon, Bondye toujou pran l nan imilyasyon. Gon lè l ap jou pou ou. Konbyen moun ki kwè l pa ka pa jou la? Se youn nan bagay ou dwe konnen, ou dwe konnen lavi w pa depann de ou. Menm si maji ap limen adwat agoch, chandèl ap limen anba kòm anwo, se pou kwè ke ou kanpe sou yon wòk solid. Lapè Bondye avè w. Leve men w anlè, di m sou wòk solid la. Mwen pa gen pou m pè anyen. E se sa m renmen nan Bondye a, lè se Bondye ki rive ak yon moun, menm lè tout moun ta vle desann ou, yo pap ka desann ou. Konbyen moun ki kwè sa? A, èske m gen moun aswè a la ki kwè se Bondye ki rive avè yo? Èske gen moun tout bon vre ki kwè kote yo ye a, se Bondye ki rive avè yo? Paske gen kote Bondye soti avè w. E se li menm sèlman ki te ka soti kote l soti avè w la la. Lapè Bondye avè w. M pa janm wè moun Bondye ap fè kichòy yo pou lavi yo pa difisil. Lavi moun sa yo toujou difisil. Imilyasyon, desepsyon, pa ka manje, pa ka met rad. Lapè Bondye avè w, pa ka met soulye. Lavi yo toujou difisil. M kontan aswè a pou ke se mwen, enjenyè jere m nan mikwo a, pou ke se mwen menm ki pòt pawòl aswè a. M beni non Leseyè, m di Bondye mèsi pou lanj legliz lan, pastè Job Fenelon, ensi ke le pastè Emmanuel Charles ak tout kolaboratè yo. Aswè a, m ta renmen w ouvri Labib ansanm avèk nou pou ke n al manje pawòl sa yo ansanm. Se nan Ebre chapitre 2, le verset 3. Ebre chapitre 2, le verset 3. Enjenyè, bat pou jere m pou m alèz. Konprann, pou m pa fè twòp efò, pou m pa twò redi. Alelouya. Paske demen si Dye ve nou gen jeni, fòk ou jere vokal la pou ke n kapab preche levanjil a la glwa de Dye. Kèlkeswa kote w ye atravè lemond, nou salye w a la glwa de Dye. Ann ale ansanm. Kòman e chapewonnou an neglijan un si grand salut qui, annoncé d'abord par le Seigneur, nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu. et chapez-nous en négligeant un si grand salut qui, annoncé d'abord par le Seigneur, nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu. M ta renmen w bay moun ki bò kote w la lamen, gade l nan zye, ou pral di l sa. Di l pa gen tan ki rete ankò. Gade yon lòt moun ankò, di se nan dènye tan nou ye la. Ah, m ta renmen w gade yon twazyèm moun ankò, di se nan dènye tan nou ye la. Di l ranmase chita w, paske Jezi ap retounen. Men byeneme, Épître aux Hébreux, yo pral fè nou konprann otè a li menm li enkoni. Épître aux Hébreux, li genyen 13 chapit ladan. Men nan 13 chapit ki genyen anndan liv sa, Pastè Manno, 5 premyè chapit yo, otè a pral prezante Jezikri de Nazarèt kòm etan le souveren sakrifikatè. Lapè Bondye avè w. Otè a pral prezante Jezi nan 5 premyè chapit yo, depi nan chapit premye, dezyèm, twazyèm, jous katriyèm chapit la, ki pral prezante le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le grand vainqueur de la mort a, kòm etan le souveren sakrifikatè. Si m ta kapab fè yon ti koutdèy nan Lansyen Testaman, lè n pale de yon sakrifikatè, yo di m kisa sakrifikatè a ye e ki wòl sakrifikatè a. A sèt epòk, Pastè Manno, lè m peche, lè Jezikri de Nazarèt, li potko fè aparisyon l, li pa t ko vin mouri sou le bwa di Kalvè, yo te di m lè m peche, mentnan mwen genyen pou m al pote yon ofrann bay sakrifikatè a, e se sèlman sakrifikatè a k te la pou te kapab mande padon pou peche pèp la lòske pèp la peche. Men m pral konprann yon bagay, avèk la venue de Jésus-Christ de Nazareth, en clouant sur la croix, ki pral bay ni mwen menm, ni ou menm libète jodi a, ki fè lè m peche, m pa bezwen sakrifikatè, m pa bezwen pè toutrèl, m pa bezwen towo pou boule ofrann nan, pou lafimen an monte nan sant nen Bondye, epi pou Bondye padone. E sakrifikatè sa a. E sakrifikatè sa a, pou l rantre nan lye trè sen an, fòk yo mete yon kòd nan pye sakrifikatè a. Si sakrifikatè a gen yon peche l te fè, pandan l vin mande padon, l vin boule ofrann nan sou lotèl la pou peche m nan, si lavi l pa pwòp, l ap tou ret mouri anndan. Yo di m tanp lan a sèt epòk, li te separe an twa grann pati. Te gen lye sen, te gen lye pavi, e le lye trè sen. Lye pavi a, se lakou tanp lan. Lye sen an, se kote m chita la a. E lye trè sen an, se kote m kanpe la. E jodi a, mesye, si nou te toujou sou tan sa a, jodi a, nèg la mèt sot nan tout gagòt li, li vin kenbe mikwo dèyè chè a. Lapè Bondye avè w legliz la. E m vin di w grenn bagay aswè a, m vin di w aswè a, si w neglije sali w, pa gen syèl pou nonm ou. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. M vin di w aswè a, si w ap neglije sali w, p ap gen syèl pou nanm ou. E se pou sèt rezon, mè byeneme, aswè a, otè a ap pale, Pastè Manno, pou l ap di kòman échapperons-nous en négligeant. Oh my God! M ta renmen w avè m, m ta renmen w avè m aswè a, m ta renmen w avè m. Bay mwen avè m. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut qui annoncé d'abord par le Seigneur et nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu. Pastè Manno, sali a, li pa lòt ke Jezi Kris de Nazarèt la. Lè m wè sali, mwen wè Jezi de Nazarèt. E aswè a m vin di w sa, pou ke ou sove, ou bezwen de bagay pou sove. E m pral pataje yo la avè w. Pou sove, ou bezwen de bagay. M pa vin di w aswè a w bezwen bèl kay pou sove. M pa vin di w bezwen bèl machin pou sove. M pa vin di w aswè a w bezwen viza pou sove. E an verite, gen moun, sèvitè, ki konn Ozetazini, pandansetan l konn Ozetazini, epi syèl la pa konnen l. Lapè Bondye avè w. E gen moun ki pa fè yon jou Ozetazini, epi l gen esperans syèl. Lapè Bondye avè w. E pa pou viza pou batay. Enjenyè, m ap toufe. M tande w sèlman nan monitò. Sèlman nan monitò. E pa pou viza pou batay. E pa pou rezidans pou batay. Men batay pou ganye syèl ou. Lapè Bondye avè w la. Lapè Bondye avè w la. Jodi a nou gen plis moun k ap priye. Moun k ap priye yo, yo priye pou manje, yo priye pou kay, yo priye pou rezidans, yo priye pou maryaj, men yo bliye nanm yo. A, ou mèt pa di amèn levanjil. M vin di w aswè a. M vin di w aswè a, sispann batay pou manje, sispann batay pou tè, sispann batay pou lajan. Paske la parole de Dieu deklare, li di depi sou le tan de Jean Baptiste, le royaume des cieux est forcé, mais ce sont des violents qui s'en emparent. Bay moun ki bò kote w la lamen, nou bezwen vyolan aswè a pou antre nan syèl la. Pa batay pou manje tande, pa batay pou tè tande, pa batay pou kay tande, men batay pou ganye nanm ou. Lapè Bondye avè w. Nanm mwen pi enpòtan ke kay, nanm mwen pi enpòtan ke tè, nanm mwen pi enpòtan ke machin, nanm mwen pi enpòtan ke maryaj, nanm mwen pi enpòtan ke sa m ap batay pou li a. Sa m dwe batay pou li, li pa lòt ke syèl. Jodi a nou gen twòp kretyen saf, nou gen twòp pwotestan saf. Nou gen twòp pwotestan saf. Nèg k ap batay pou plen pòch yo. Nèg k ap batay, pastè Manno, pou kont an bank yo gen lajan. Men yo bliye syèl la. Men yon sèl bagay m konnen. Apèl la pa t fèt pou m te vin rich isiba. M dwe gen kòb. Men lajan pa priyorite syèl mwen. Lapè Bondye avè w. Sa k priyorite m nan li se lesyèl. Lapè Bondye avè w la. Li se lesyèl. Lapè Bondye avè w. Li se lesyèl. Nan w frape men w. Frape men w. Frape men w. Ou mèt pa di m amèn, kite m preche. Pandan enjenyè ap pete gòj mwen, kite m preche. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut qui annoncé d'abord par le Seigneur? Ban m di w yon bagay, pastè Manno. Sali a kòmanse ap anonse depi sou Danyèl, depi sou Ezayi, Mesi a. Bòn nouvèl l ap bay pou Mesi a. Men w konnen yon grenn bagay mwen menm avè w nou genyen? Men ki pwoblèm mwen menm avè w nou genyen? Pandan nou te nan lemonn, nou soti nan lemonn avèk tout kras peche a. Nou soti nan lemonn avèk tout san vòlè a. Nou soti nan lemonn avèk tout san raketè a. Nou soti nan lemonn avèk tout san renmen de nèg la. Nou soti nan lemonn avèk tout san, amèn, renmen de fanm nan. Epi n vin nan legliz, nou aksepte Jezi, nou toujou ret avèk menm santiman. A ou mèt pa di m amèn. Amèn ou an pa fich mwen, se levanjil la k pou preche. E m pral di w yon bagay, pa chache anfan, pa gon kretyen k marye de fwa k ap sove. A, pa gen moun avè m, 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 pa gen moun avè m. Pa. t gon kretyen k marye de fwa k ap sove. Pa t gen moun ki te voye w anba nèg sa. Se ou k te wè nèg ou. Ou antre w pran nèg ou. Ret avèk nèg ou. Li mèt ap kalote w. Li mèt ap wonfle w. Li mèt ap souflete w. Ret a nèg ou. Pa t gen moun ki te voye w al pran l. M ka marye de fwa, se si madanm mwen mouri oubyen mari w mouri. E mesye, bagay la tèlman ale pi lwen pastè Manno, gen de fi, fi a gade, li wè se pa nèg sa ki te nan destine l, se yon mwayen oubyen pou lajan li t al marye a nèg sa, epi lè l gade l wè nèg la, li pa nan mezi pye l, li bay nèg la pwazon, li pete fyèl li, li marye ak yon lòt nèg. Mechanste, abominasyon, mechan a Bib. Epi ou gen mikwo nan men, w ap preche levanjil, ou gen mikwo nan men, w ap fè misyon tout kote. Lesyèl ou a tande l ap file w. File l ap file w. File l ap file w. File l ap file w. E kòman w pa konprann mesye? Pastè Manno, yon Kris ki pote non òm Nazarèt la, ki mouri pou bay limanite lavi, pou bay mwen menm ak ou lavi, ni mwen, ni ou, nou pa wè de, nou pa wè twa pou nou fè. Malgre l mouri pou nou, nou retounen krisifye l alakwa ankò. Kòman echaperons-nous en négligeant un si grand salut? Nan men w, ouvri Bib ou avè m rapidman nan Jeremi chapitre 48, le verset 10. M pral fè w yon verite. M pral fè w wè yon verite, yon sali konsa ou resevwa gratwi. Ou pran l ou pase l anba pye. Sa pa anpeche w pandan w legliz la, ou gen de mennaj. Sa pa anpeche pandan w legliz la, malgre mari w legliz, malgre w legliz, epi w gen yon lòt patnè anba anba, lapè Bondye avè w. Bay moun ki bò kote w la lamen, di tout moun ki anba anba yo Bondye wè w. Ba l lamen, di tout moun ki anba anba yo Bondye wè w. Ah pitit, pastè Cherenfant, e pa ti koze non gason. Tout moun ki anba anba yo, Bondye wè w. Ou mèt ap ranpli, Bondye wè w. Ou mèt pale an lang, Bondye wè w. Paske w anba anba. Amèn legliz la. Ou mèt ap vole, Bondye wè w. Ou mèt ap ponpe, Bondye. Nèg la se pa pou ou li ye. Remèt nèg moun yo. Ou konnen se pa pa w li ye. Ou konnen byen li gen madanm li. Ou konnen byen li gen mari l. Vòlè mari, vòlè madanm. Leve Bondye alelouya. Leve Bondye alelouya. Leve Bondye alelouya. Leve Bondye alelouya. Èske w jwenn li? Èske w jwenn li? Jeremi chapitre 48, le vèsè 10. Si m gen moun ki jwenn li, li l pou mwen. Si m gen moun ki jwenn li, kanpe li l. W ap kanpe pou li. Kot moun ki jwenn li a? Kòman échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Avanse non. Kòman échapperons-nous? Ann ale. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Kanpe la. You'll never forget an anniversary when it's easy to get flowers this fresh. DoorDash. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di tout moun. Ah. Ba l lamen di l sa. Di tout moun k ap sèvi Bondye avèk neglijans, li se yon modi. Ah, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. M ap redi li ankò. Tout moun k ap sèvi Bondye avèk neglijans, Pastè Franswa, ou se yon modi. Ou se yon modi. Kontinye. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Waw. Ou ka redi l pou mwen ankò? Maudit soit. Celui qui éloigne son épée du carnage. Si m ta pran detay épée du carnage sa a, mentnan, m t ap rantre kouche dè pwen avè w aswè a, e menm ou menm, ou t ap sezi. Men gon grenn bagay, pastè Manno, ki etone m anndan mesaj la. Se kisa l ye? Neglijans. La négligence. La négligence. La négligence. Ou konn sa kisa neglijans pral fè? Neglijans pral fè yon nonm tankou Samson. Samson se yon nèg ki te tèlman fò e pwisan. Neglijans pral fè Samson pèdi tout pwisans ke l te genyen. Men aswè a m vin di w yon bagay, piga w kite neglijans fè w pèdi kot Bondye mete w. Lapè Bondye avè w. E gen kote Bondye mete w, an verite, depi w ap sèvi Bondye avèk neglijans, lavi w ka fini mal. Lavi w ka fini mal. Se pa de moun ki pa fini mal deja. Se pa de moun lavi yo pa gaspiye deja. Rezon, yo sèvi Bondye avèk twòp neglijans. Yo sèvi Bondye avèk twòp neglijans. Gen moun k ap tande m la, se kretyen dimanch maten yo ye sèlman. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Mwen m di w gen moun k ap tande m la, se kretyen dimanch maten yo ye. Bib la yo genyen an pastè Manno, se sèlman dimanch maten yo ouvri bib la. Pase depi yo vin legliz la, pastè a di ouvri bib ou nan tèl pasaj, li ouvri bib la. Men m pral di w bagay, gen kote w ap antrave, e pa telefòn nan k ap mete w deyò. Gen kote w ap antrave, e pa WhatsApp la k ap mete w deyò. Men s on grenn pawòl k ap mete w deyò. Lè dyab vle kase kou w, s on grenn pawòl k ap mete w deyò. Lè fanmi lòt di pou fin avè w, s on grenn pawòl. S on grenn pawòl k ap mete w deyò. M pral di w bagay, ou wè nonb de tan ou bay nan WhatsApp, nan Facebook. Si w te ba yo l nan la parole de Dieu, lè konsa w te lwen deja. Ah, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. Nonb de tan ou bay nan WhatsApp, Facebook, TikTok, ban mwen ankò, ban mwen ankò, ban mwen ankò, ban mwen ankò, Instagram, Twitter, lè konsa w te lwen deja. E pa moun ou t ap mande ankò. E m pral ba w grenn bagay, moun ki rive avèk moun nan, li rele Letènèl dèzame. Si m ap neglije sali m. M pap ka beni. M pap ka beni si m ap neglije sali m. M pap ka beni. E la parole de Dieu pral di, Or, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Men si m pa rete anndan pawòl la, hein, pou l nouri m, pou l rann mwen fò, lè lougawou bare m, Ah, kòman m ap fè? Ah, kisa m ap fè? Kisa m ap di? Kisa m ap di? Paske m sonje yon lè mwen menm, papa m te kanpe nan figi m. Papa m te di, kanta ou menm, ou p ap janm anyen nan vi w. Paske se dè pastè w ap mache, ou p ap janm anyen. E an verite, papa m mouri, papa m pa t janm rive nan nivo m. Lapè Bondye avè w. Kòman m ka fè sove si tout fwa m ap neglije sali m? Gen moun ki neglije sali yo poutèt yon grenn 100 dola ameriken. A, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. Gen moun ki neglije sali yo poutèt yon gode diri. Gen moun ki neglije sali yo poutèt yon pla babekyou. Gen moun ki neglije sali yo poutèt, amèn wi, yon telefòn flat screen yo rele oubyen yon telefòn touch. Gen moun ki, amèn, neglije sali yo poutèt yon bout pèpè. Gen moun ki neglije sali yo poutèt yon vye sandal, paske l wè zanmi an genyen l, li anvi genyen l tou. Men ou pa konn ki karyè zanmi an pou l rive nan bout sandal ki nan pye l la. Men yon bagay, sispann kopye sou moun, sispann imite moun. Lè pou jou pa w la rive, l ap rive kanmenm. E pa nan magouy pou l rive, e pa nan bay manti pou l rive, e pa nan fè fèzè de kont pou l rive. E m pral di yon bagay, pastè Manno, an verite, gen moun k ap tande m la aswè. Sa m pral di la, li ka pa sanble avè w, men l sanble avè m, li ka pa sanble avè m, men l sanble a yon lòt. Ou wè ban sa, chèz sa. Si chèz sa te gen bouch pou l pale. Ah, pastè Manno, nou t ap aprann anpil bò isi. Si chèz sa w chita sou li a te gen bouch pou l pale, se pou chèz la te di, Ey madam, leve dèyè w sou mwen, w p ap ka chita sou mwen paske konn lè w sot fè voksal la leve. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m. M pa gen moun avè m. M pa gen moun avè m. Leve men w kriye alelouya. Si ban sa w chita te gen bouch pou l pale pandan w t ap vin mete gwo dèyè w la sou li a, amèn, se pou l te kanpe pou l di, Ey madam, ou p ap ka chita sou mwen non. Leve non, w ap sal mwen. Paske menm chèz la w wè la, gen moun chèz la sanktifye ke yo. Lapè Bondye avè w. Gen moun k ap tande m la, chèz la sanktifye ke yo. Gen moun pale moun mal pa ba yo tan pou yo lapriyè. Oh, amèn. Fè afè moun pa ba yo tan pou yo lapriyè. Mwen vin di w bagay aswè a. Sispann pale moun mal. Sispann veye afè moun pou chèche Bondye. Sispann fè fèzè de kòb pou chèche Bondye. Lanmou long twòp. Ou pale san w pa wè twòp. Jezi ap retounen. Ayayay. Mwen di w Jezi ap retounen. Veye lè l vini pou l pa jwenn ou nan pale moun mal. Veye lè l vini pou l pa jwenn ou nan lang long. Veye lè l ap vini pou l pa jwenn ou nan tripotay. Si mikwo sa te konn pale, se pou mikwo a te di, Ey, ou wè mwen menm, ou p ap ka kenbe m. Ou p ap ka kenbe m. E pa kounye a men sa sot karese yon fanm ki pa madanm ou. A, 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 e pa kounye a men sa sot manyen yon tete ki pa tete madanm ou. Sa, sa w vin fè nan mwen? Sa, sa, sa k ba w dwa pou kenbe m? Lage m! O Seyè! O Seyè! Fè mikwo a pale w lè, fè chèz la pale w lè. Fè l pale w lè! Fè l pale w lè! Ou lè kon madanm. Madanm nan tèlman renmen mari l. Men madanm nan, madanm nan nan koral legliz. Yo rele sa dam Dòkas. Dam Dòkas, li nan koral legliz. Men, mari a, podyab, mari a se yon koulèv lan dòmi. Pase ou konn wè gen nèg, pandan madanm li onksyone, epi li menm li sanble yon tou mouri. Gen fanm tou, pandan mari l onksyone, li sanble yon tou mouri. Men fanm nan pi entèlijan ke madanm, ke mari a, pastè Manno. Se dam Dòkas, l ap ranpli, l ap pale an lang, ou konprann? E l konn priye byen, li konn adore byen. E pa de nèg k ap fè sa non, mesye. Pandan yo evanjelis, yo apot, yo doktè, yo pwofèt. Epi yo di madanm yo, yo rele m tèl kote pou yon semèn pwogram. Y al nan misyon. Epi misyon an se ka yon fanm lè l fè l. Ah. Se vre pastè Chanfan. Gen nèg ki predikatè, li di madanm li, lè l nan semèn misyon, yo rele l nan tèl asanble l ale, epi l fè malèt li, li pran tout sa l gen pou l pran pastè Manno, epi se ka yon fanm wi l al fè misyon. Epi sa w tande a se ka yon fanm l al fè misyon. L al akonpli misyon ka yon fanm. Epi madanm nan, madanm nan pran valiz. Madanm nan fè kòmsi l ap pale. Madanm nan di, wi, sèvitè de Dye, kote nou ye, èske nou deja fè tout preparasyon e pou misyon an? Madanm nan pran 3000 dola nan men mari l ki se yon bòs souti. L al nan misyon. Epi 3000 dola pou l manje kabrit lè l rive kay nèg li prale a pou l manje kabrit. E pa de fo dam misyonè k pa deyò a. E pa de fo predikatè k pa deyò a. E pa de pastè k pa deyò a. E pa de fo apot ki pa deyò a. E pa de fo evanjelis ki pa deyò a. Men yon sèl bagay m genyen, m ap di nèg sa yo, menm si yo wè y ap preche se vre, men yo demisyone deja. Menm si yo gen mikwo nan men se vre, yo demisyone deja. Y ap adore se vre, yo demisyone deja. syèl la pa konnen yo, non yo efase nan kaye a. Epi madam nan pran valiz li, li pran motosiklèt. Mesye a di, cheri, m pral depoze w. Li di, non bebe, ou sot travay, fò w repoze. Mezanmi, pa gen, lè w tande yo bezwen kabre nèg yo, yo gen piwèt. Yo gen piwèt. Cheri, ou sot travay, vin benyen, kouche, dodo, l ap menm pase men nan tèt ou. Epi li gen piwèt anba pye l. Ou konn sa l fè? Li pran motosiklèt, met malèt li devan moto, epi li di l ap pral kot moun yo fè eskal pou l ale. Priye tout bagay. Seyè, men mari m kite nan men w. Seyè, m konnen mari m se yon nèg ki fidèl. Menm si yon jèn fi ta vin nan kay la, vin kote m, li pa wè m, li p ap janm pran pa avè l. Mari m se yon nèg ki fidèl. Wi, ou toujou jwenn gason an fidèl. Hein, e pa vre pastè Jean? Hein, ou toujou jwenn gason an fidèl pastè Mano, ou toujou jwenn, sitou depi se misye, depi se gason an, ou konprann, ki gen la crainte de Dieu. Epi fanm nan pati. Rapid, nèg la gentan ap tann li. Hein, bèl Nissan Patrol gentan ap tann li. Epi sa w tande a, on semèn misyon, kay on lòt nèg, kot mari l, mari l nan kay la. Bondye wè w tande. Bondye wè w. File l ap file. File l ap file. Men byeneme, nou rive nan yon tan, yon tan kote se pa jwe pou n ap jwe avèk sali nou. Ou wè sali sa n gen jodi a la, se pa ni manman, se pa ni papa ki te ban nou l. Gon pri ki te peye a lakwa pou sali sa. N ap jwe avè l. Ou pa wè se pa mele w. Se pa mele w. Ou mèt gen mennaj ou Ayiti. Ou rankontre yon lòt sou Facebook. Kòm se sou Facebook ou t al chèche l. Tout nèg ki sou Facebook yon fanm rankontre, nèg sa yo se bouk yo rele. Ou sou Facebook tout jounen w ap chèche bouk. Lapè Bondye avè w. Ou sou Facebook tout lasent jounen, maten, midi e swa, w ap chèche bouk. Bat pou gon moun la pou wè ou byen avèl sou Facebook. Minwi, inè di maten, dezè di maten. Lè pou moun nan ta pale ak Bondye, se lè sa l nan Facebook, l ap chèche aktyalite. Men m pral di w bagay, gen de lè, pandan latè kalm, pandan pa gen bri sou latè, ou kanpe nan chanm nan, ou pase nan salon an oubyen nan salamanje a, pastè Manno, ou de men anlè, epi w ap pale a Bondye. W ap pale a Bondye, pastè François. Ou gon bagay w ap di Bondye. E se la Bondye pral konfime w kèk bagay de vi w, de avni w. Lapè Bondye avè w. Men si w pase tout tan w nan telefòn, l ap seche w pitit fi m. Non sèlman l ap seche w, e gon lè k ap rive, w ap toujou rete nan mandyasite. Lapè Bondye avè w. W ap toujou rete nan mandyasite. Gen fi se sa yo fè pou yo viv. Malgre l legliz li sou chè. Malgre l gen mikwo nan men. Makiye tout lasent jounen. Achte bèl rad tout lasent jounen. Li p ap fè komès. Anvan l gon 1000 dola nan men l. Bèl kòsaj. Bèl soulye. L ap toujou vin mande. Mwen pastè Jòb m pa t ap ba w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Si pastè Jòb ba w 2000 dola, 2000 dola se pa pou achte rad. Fè yon ti komès avè l. Nan 2000 dola sa, li ka miltipliye. Ou ka vin fè plis ke sa. Amèn. Lapè Bondye avè w. Ou achte bèl rad. Vin legliz la sou talon kikit. Epi lè w rive lakay ou pral maye hoha. Mwen pastè Jòb lè w vin mande m, m t ap di w m pa genyen. Gen lòt ki nan nesesite plis pase w. Lapè Bondye avè w. Ou kwè nan bèl rad twòp. Lè a poko rive. Si w wè m met yon bèl kostim, pastè Jòb met yon bèl kostim. A, pastè Manno met yon bèl kostim. Pastè Franswa met yon bèl kostim. Se lè nou k rive tann lè w. Tann lè w. Oh! Ou konprann? Tann lè w. Bay moun ki bò kote w la lamen, di tann lè w, tann lè w, tann lè w, tann lè w. Di w twò cho, w twò cho, tann lè w, tann lè w, tann lè w, tann lè w. Sè Sonja, bay yon moun lamen, di tann lè w, tann lè w, tann lè w, tann lè w. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Men byeneme, lè m gade m wè pastè Manno, neglijans, m pral gade, m pral bezwen, amèn wi, pou m sove, pou m pa ka neglije sali m, Premye bagay m pral bezwen, m pral bezwen sa k rele konsyans, epi m pral bezwen yon vrè repantans. Lapè Bondye avè w. Se sa m pral bezwen pou m pa neglije sali m. Yo pral pale m, sali a pral rantre lakay yon nonm ki rele Zache pandan apèn wi, Jezi sou wout la, Jezi ansanm a mesye yo. Jezi di, jodi a m pa gen lòt direksyon m ap pran, m ap pran kay Zache. Zache, se te yon nonm ki t ap vòlè sa k pa pou li, yon nonm ki t ap peze ti malere yo. Epi Jezi Kris pral rantre kay Zache. Yo di m pandan ke Zache aprann Jezi ap vin lakay li, epi yo di Zache pral monte sou yon pye sikomò. Men Labib pral di m Zache était un homme petite taille. Zache se pa yon nonm ki te wo l te ye, se te yon ti tonton tou kout. Men pou Zache te ka wè Jezi, Zache monte pi wo. Aswè a w bezwen monte pi wo pou wè Jezi. Konbyen moun ki tande sa m di la a? Aswè a w bezwen monte pi wo pou wè Jezi. Aswè a w bezwen gen yon dimansyon trè eleve pou wè Jezi. E pa nan rete pale moun mal w ap wè Jezi. Lapè Bondye avè w. E pa nan rete fè rakèt w ap wè Jezi. E pa nan bay manti. Zache pral monte yon pye sikomò, Pastè Jòb. Pandan misye sou pye sikomò a, men sa m pral renmen nan sali a, lè sali a rantre lakay yon moun, premye bagay li fè, li fè w pran konsyans. E lè w fin pran konsyans, ou fè sa k rele yon vrè repantans. Ou konnen gen moun k ap tande m la aswè a, ou bezwen rekonvèti ankò. A, pa gen moun avè m, pa gen moun avè m. Paske moun ki te priye pou ou a, se te yon raketè li te ye. Ou bezwen yon lòt òm de Dye fè yon enpozisyon dè men pou ou. Paske menm viris rakèt la anndan w. Mwen menm m toujou di sa wi, e ministè Rapha k chanje m wi. Pa t gen nèg te konn file anvlòp pase m menm non. E m gon jan pou m fè anvlòp la wi. Pou m ba w anvlòp la pou w pran. Pastè Jòb, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E silvouplè, lè w tande m ap bay anvlòp la konsa, te mèt te gen 10,000, 30,000 ki rantre frè Simon. Lè m pral lakay mwen, grenn 1000 dola yo ban m. Ladan l pou m peye machin, ladan l pou m manje. Nou tande wi bann vòlè, bann raketè. File l ap file. E m te konn jan pou m file anvlòp la. Kounye a la, konprann, depi m fon souke tèt la konsa la, epi m kanpe m di w, oh Chama Labayi! Oh! Bay moun ki bò kote w la lamen. Di viv levanjil reyèl la, viv levanjil reyèl la. Ba l lamen, di l viv levanjil reyèl la. Ba l lamen, di viv levanjil reyèl la. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Tande, m te parèt yon kote nan tabènak. Epi lè m parèt nan tabènak la, epi tande, pastè a di, monchè, m te vle ba w 2 semèn bò isi a, kòm yo di m ou s on nèg ki konn bwas la byen, men m ap pati, m ap kite legliz la nan men w pandan 2 semèn. Epi pastè a di, m gon bwat anvlòp anndan an ki gen 500 anvlòp ladan l, w ap bay chak moun on grenn anvlòp a 500 dola. Pastè a di m, monchè, m gon ekip nèg avè m isi a, s on ekip raketè vòlè yo ye. Pastè a di m, wè chak anvlòp ou bay, pran ti grenn wòch. Ou genlè pa konprann. Li di m chak anvlòp ou bay, pran ti grenn wòch. Se ti grenn wòch sa k pral fè w idantifye konbyen anvlòp ou gen deyò. Pastè a di m konsa, si toutfwa ou konte wòch yo, ou pa jwenn kantite anvlòp ou te bay yo, tann mwen vini. Mwen menm, m ap koresponn avèk moun ki vòlè anvlòp yo. M ba anvlòp yo. Anvlòp antre. Yon vandredi te gon vèy de nwi. Anvlòp antre. Pastè a fè konprann li pa ban m lòd pou m fè konba espirityèl. Tande wi. Li di sa a se domèn mwen, se mwen ki pou fè. Men isi a la, kèlkeswa predikatè ki vin la, hein, jan Bondye itilize w, Ou pa janm wè yon jou yo di w, ba yon grenn anvlòp la. Moun 200 dola, moun 300 dola, moun 400 dola, moun 500 dola, avanse. Se sa k fè m pral di yon bagay. Gen de kote w ye, l ap difisil pou w sove. Lapè Bondye avè w. La parole de Dieu pral deklare, la foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Se sa m ap tande a, se ladan l lafwa m pral aji. Mentnan, si m tande yon levanjil rakèt, piske Bondye di m pa gen okenn voksal, okenn vòlè magouyè p ap antre nan syèl la, mwen menm m ap rantre tou. Ba anvlòp, anvlòp rantre. Lè m konte, m gade, m rete nenpòt 10 ti wòch. M di kot, m di bon, bon, kot moun sa yo fè? Kot anvlòp sa yo fè? Poutan, moun k ap fè ofrann nan, k ap ranmase a, kòbèy la se nan men l li ye, se li k ap monte anlè avèk panye ofrann nan. Paske pandan l ap moute avè l, pa gen moun ki wè l. Li fouye men l, li ba l, li lage yon bagay, swa nan jip la, konprann? Epi swa, ou, m pral di yon bagay ki terib wi. Ou wè jan de moun sa yo, lè yo konnen se yo k ap ranmase ofrann konsa, ou konnen, kilòt yo mete, se yon kilòt ki rele kilòt Guess ki gen gwo pòch anndan, gwo kilòt gran nonm te konn met lontan. Yon seri de gwo kilòt gran nonm konn met lontan. A rele janm tanbou, janm senbal ame selè. Se yo yo mete. Epi byeneme, m pral di w, lè m vin jwenn avèk ministè Rapha, m sonje premye fwa chè a te la epi kòmanse, sonje m t ap preche la epi m vin nan zòrèy pastè Jòb, raple w. Vin nan zòrèy pastè Jòb. Pèp la te chita konsa, chè a te konsa, potko gen fè fòje sa yo devan. Epi di pèp la, di pastè Jòb, e ofrann nan. Pastè Jòb di, non, non, non. Epi lè m rive devan baryè a, m souke tèt mwen. M di sètènman, se pa menm bagay. Ou konnen gen predikatè k vin la, lè yo kòmanse gade foul moun ki devan yo la, monchè, yo panse yo pral byen pase. Ah, yo panse yo pral fil anvan. Men, menm jan papa m pastè Jòb konn di l, men ou wè ou, ou wè ou, si w rive yon kote, ou wè w gen yon 1000 goud nan pòch ou, ou wè yo rele w vin pou vin bay li pou yon gerizon, monchè, pandan w pral bay li, se pou tou gon maladi k antre anndan w. Se pou tou gon maladi k antre anndan w. Paske sa w ap tande la a, se pa, se, ou pa tande bagay pou al kote pou al bay raketè manje lajan w. Zache pral mentnan fè rankont avèk le salut. Yo di m pandan ke Jezi parèt, Jezi di Zache, ou mèt desann. Ou mèt desann. Epi konsyans pral travay anndan Zache. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Si w pa gen konsyans, ou p ap sove. Lapè Bondye avè w. Si w pa gen konsyans, ou p ap sove. Ou konnen se ou k vòlò a. Epi w kanpe pou w di wi, se mwen k vòlò a. Ou konnen se ou k te pale sè a mal. Epi w kanpe pou w di wi, e mwen k te pale sè a mal ki fè yo revoke l nan dyòb la. Konsyans. Epi w bezwen sa k rele yon vrè repantans. Ou bezwen premyèman konsyans, epi w bezwen yon vrè repantans. Paske konsyans pral rantre anndan Zache, paske l rankont, li fè rankont avèk sali a, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Epi li pandan Jezi chita ak Zache, amèn wi, Jezi ap manje avèk nonm nan, nèg yo gon dyalòg, amèn, pandan nèg yo rantre nan dyalòg, epi Jezi pral, amèn, fè Zache santi, amèn, sa k rele sali a tout bon, epi Zache kòmanse pran konsyans. Konsyans Zache repwoche l. Pase pandan Zache di, Mèt, An nou wè konsyans, lè konsyans antre anndan w, se kriye l fè w kriye. Se pa tout moun nan adorasyon oubyen nan predikasyon ou wè k ap kriye pou di se Sentespri ki manifeste anndan l. Pafwa, gon kantik, se pou moun nan kantik lan ye menm. Epi konsyans antre anndan l, konsyans li fè l kriye, li p ap tounen nan voksal la ankò. Bay moun ki bò kote w la lamen, di pa tounen nan voksal la ankò, pa tounen nan peche a ankò. Kote w te tonbe a, ou fin leve, pa tounen ankò. Pa tounen ankò. Pa tounen ankò. Ou wè mwen menm? Pla menm. M te vòlè 25 goud papa m. Epi papa m pran men m, li fouye men m anba yon dife. Li di pran boul chabon. E si m pa pran boul chabon an, papa m gon manchèt nan men l, li di m l ap blese m ak manchèt la. Epi m fouye men m pran boul chabon an. M lage l nan pla men m. Jiskaprezan mak la nan pla men m la. M lage boul chabon an nan pla men m konsa. Epi m pou vòlè. M tande l fè tchwa! Epi m rele wòt! Papa m boule m pou vòlè. Men gen anpil nan nou ki chita la, se sa yo te dwe fè nou. Lè yo ba w separe, se pa pran yo di w pran. Yo di w separe. Tande! On moun pa ka rekonèt mwen oubyen on moun ap rele pastè Job sou telefòn li pa jwenn li, li rele m sou telefòn. Swa l gon kòb l ap voye pou ministè a, epi pandan l voye l pastè Job pa konnen m pran l m kenbe l nan pòch mwen. Sa sa ye? A, reponn mwen, sa sa ye? Si pa egzanp la, yo voye yon bato manje pou ministè a. Se mwen ki gen aksè ak bato manje a pou m resevwa l pou pastè Job. Pastè Job pa t konn konbyen sak diri k ap antre, li pa t konn konbyen sak pwa, konbyen sak mayi, konbyen sak farin, konbyen tès lwil. Epi m kenbe yo nan grif mwen. Ou konn sa k ou konn sa k rive la? La, non sèlman ou se yon vòlò, ou se yon lougawou, ou se yon chanprèl, ou se yon demachè. Lapè Bondye avè w. Lè yo di w bay yon moun yon bagay, se ba. Se pa pran yo te di w pran l. Se ba. Ap fini. Zache pral gen konsyans ki rantre anndan l. Zache pral di, Mèt, mèt, ou wè, depi jodi a menm, tout sa m te konn pran nan men moun yon fwa, m ap remèt yo 4 fwa lavalè. Moun te konn pran 2 fwa, m ap remèt yo 7, 8 fwa lavalè. Men ou menm, malgre ou wè nan rad ou te lave yo, grenn dra sa se pa dra pa w li ye. Ou pa pote l ale bay vwazin nan. Grenn kiyè a, e pa kiyè pa w li ye. Ou kenbe l nan men w. Sa se vòlè l rele. Bòl la, e manje yo manje avè w, yo pa t ba w bòl la. Ou pa al pote l tounen. Ou wè dra sa k nan men w lan, si w pa al pot dra sa tounen, se dra sa k ap fè w pa al nan syèl. Se dra sa k ap fè w pa al. Li pa pa w, se pa pou ou li ye. W ap lave dra an fouye, li rantre nan pa vwazin nan. Kot sa w pa t ka di la pou di vwa, men m t ap lave, dra sa rantre nan pa m yo. Pou w pa ka di vwa, eskize m wi, resevwa l pou mwen tanpri silvouplè. Kot sa w pa ka di la? Kot sa w pa ka, ou pran l, ou mete l sou kabann ou, epi sanwont ou ye, ou dòmi sou li. Ah, vòlè a twòp. Vòlè a twòp. Epi, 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 epi silvouplè, w ap fè bon rèv sou dra moun yo. W ap fè bon rèv. Zache, non sèlman konsyans rantre nan Zache, epi Zache fè sa k rele yon vrè repantans. Zache fè yon vrè repantans. Dezyèm egzanp pou m fini ankò. Tande, yo pale m de yon fanm movèz fi, yon fanm, alelouya, ki te konn ap vann kò l, pastè Jòb, ki te konn ap bay gason vin goute, ladous ki vyen, kenèp, ou mèt goute, si w wè m si, pa pran m, si m dous, vini. E gen nèg, menm si kenèp la si, olye pou l ta kite kenèp la, li pito manje l pou l gate l, li kraze l, li voye l jete. Gon maryaj ki kraze avan yè Pòdepè konsa. Jèn fi a plede di li son timoun, li kay paran, li menm di pastè a l timoun. Epi mesye a soti Ozetazini, li vin marye, paske son timoun li bezwen, son doktè, nèg la fin fè tout klas li. Manman misye te tèlman te konn kenbe l di, gon moman k rive, misye di kot l ap fè etid li a, yo rele l pederas, paske l pa t konn kole fi bò kote l. Ebyen misye rive lè pou l marye, epi misye antre Ayiti, li vin marye ak jèn fi a. Jèn fi a di wi li se timoun. Li se timoun. Chèche bwa Kongo la, ou konprann? Lave Jerizalèm, li sere Jerizalèm. Li di l senti. Epi, li marye a vwal e kouwòn. Oh, bèl maryaj! Misye kontan nan maryaj la, misye kriye. Pandan misye pral mete bag nan dwèt fi a, misye kriye! Se sa l t ap chèche a, li jwenn li. Bon, ban m di w yon bagay. Gen jèn fi, kote yo konnen, manman yo poko janm konn kote sa. Bon, ou konn tout otèl ki gen nan vil la, mande manman w si li konn la Kafou Tirèn, li pa konn. Ou konn tout otèl ki gen anndan tout bwa Chatle, anndan tout bwa Dekawo. Si w bezwen yon bon otèl, ou menm k ap vin Ayiti, gen moun ou mèt tcheke. Ou mèt tcheke yo ap ba w yon bon otèl. Ou mèt poze w, ou mèt wè yo pa wè w, yo wè w. Yo wè w. Ou soti, yo wè w. Ou rantre an kachèt, nan otèl, tout kote. Ou mèt poze w. Mesaj, WhatsApp, sou Facebook, sou Messenger. Epi, apre maryaj, jèn fi a, mesye a deside pou l pran machin pou l rantre de Cameroun avèk madanm li. A depanse pil dola, mesye, pil dola, anpil dola pral depanse dèyè a. Epi, lè misye rive, misye lapriyè, yo chante, demwazèl, misye di demwazèl la ranpli, demwazèl la pale an lang ilon, ton, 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 ti, a, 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 ay, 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 ay. Epi, misye di bon, pastè Jòb, lè li rive nan moman, li pral rantre nan lin de myèl. La a, pa gen sekrè kache ankò. A, pa gen sekrè kache ankò. Okenn sekrè pa pral kache ankò. Epi misye di, lè l parèt, li pral pase pye l sou bourik li. Epi, lè gade l wè bourik la vle fèmen janm li, li di, ouvè pye w. Misye di, ouvè pye w. Li di, non cheri. Non cheri, li fè m mal. Epi menm kote a pastè Jòb, misye di, pow! Li kòmanse, ou konprann ou gran timoun. Misye di l gon grenn bagay l ap tann. L ap tann sòs tomat la, li pa ka jwenn sòs tomat la. Se li l ap tann, li pa jwenn. Ou gran timoun, ou konprann sa m di a, li pa jwenn li. Pandan l di li pa jwenn li, epi misye di, li ekri yon lèt. Epi li pa di madanm nan anyen. Li pran madanm nan, l al kay manman. Lè l rive kay manman, li remèt manman lèt la. Pandan l remèt manman lèt la, li di manman, mèsi anpil. O, ou gon bèl pitit fi. Yon pitit ki trè saj. Li pa janm joure m yon jou, li pa janm di m je wouj yon jou. Men sa m te bezwen an, se pa li m jwenn. E nou konnen kisa m t ap chèche. Se pa li m jwenn. Mèsi bokou. Manman te bay misye yon ti tawèl. Se ti tawèl la ki ta pral prèv la. Se li ki ta pral prèv la, misye parèt ak tawèl la tou blanch. Li remèt manman. Li bay manman. Manman kòmanse kriye. Manman di, an, ou fè m pèdi rezidans sa. Manman di, an, ou fè m pèdi biyè vèt sa. An, ou fè m pèdi milyon sa. An, epi menm kote a, manman tou leve kouri, manman fou. Manman gen rezon pou l fou. Anpil fwa, lè w konn se yon timoun ou gen nan men w, epoutan se yon granmoun ou genyen. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lè timoun nan di w l al lekòl, li gen bikini nan valiz li, l al fè pisin. Lapè Bondye avè w. Lè l di w l al legliz, li gen bikini nan valiz li, l al fè pisin. Kòman echaperons-nous? Ban m fini la non. Epi, Jezi pral rankontre fanm movèz vi a. Epi pandan Jezi rankontre l, amèn, men fanm nan panse se de koze Jezi vini. Jezi di fanm nan, ban m ti gout dlo bò pi Jakòb la. Se la l rankontre la femme samaritaine. Epi pandan l di ban m ti gout dlo, amèn wi. Epi fanm nan. an, amèn, pral reponn Jezi, li pral di Jezi, ki rapò ki genyen ant yon Jwif avèk yon Samariten? M pral konprann yon bagay. Epi Jezi di, tande, ou wè moun sa k mande w ti gout dlo sa, si w te konn kiyès li te ye, ou pa t ap reponn mwen konsa. Jezi di, bon, okontrè, mwen gon dlo m ap bay. Amèn! Kèlkeswa moun ki bwè dlo sa, li p ap janm swaf ankò. C'est le salut éternel. Epi Jezi kòmanse pale avèk fanm nan. Pale. Jezi di, bon, pandan m ap pale avè w la la, pou nèg ou genyen, m pa ka konte. Lapè Bondye avè w. Pastè Jòb ka pa konn konbyen nèg ou genyen pandan w chita legliz. Konbyen fanm ou genyen pandan w chita legliz la? Men Bondye wè w. Lapè Bondye avè w. Bondye wè w. Lapè Bondye avè w. Bondye wè w. Bay moun ki bò kote w la lamen, di zye Bondye sou ou. Fanm nan etone pou l tande Jezi. Paske tout sekrè kache, mesye, se sèlman Sentespri k ka revele tout sekrè kache. Se sa k fè nou toujou di w sa. Lè w vin nan ministè Rafa, si w gade w tande le Saint-Esprit de Dieu revele tèl bagay, tèl bagay, sa l di a se sa. Ay ministè a se yon ministè pwofetik. Gen nèg ki di se dyab nou genyen bò isi a. Gen nèg ki di se peye nou peye moun pastè Jòb. Anpil nèg sou Facebook yo di se peye nou. Bon mesye, ni a m ta gen lajan m kounye a e vakabon m t al ba li pou vin moute demon. Mesye se pou bagay lajan gen pou l fè mesye. Eeyy. Se moun ki san gras. Se moun ki san onksyon. Yo frape. Yo frape. E la wi revèy la ap kòmanse. Revèy la gen pou l eklate wi. Se la l ap kòmanse. Tout sa k pye yo gaye. Si w pa ranje pye w, ou p ap ka asiste revèy la non. Lapè Bondye avè w wi. Se ranje pye w, ranje zafè w wi. Ou vòlè kite vòlè. Ou raketè kite raketè. Ou renmen 2 mari, 3 madanm. Hein! Kite! Epi, non, fanm nan pral mache nan tout vil la. Li reyini moun. Li di, Mesye, tande, vin tande yon nonm ki konn tout sa m fè. Yon nonm ki konn tout sa m fè. E se la konsyans fanm nan pral pran l. Konsyans li repwoche l, epi pral fè yon vrè repantans. Fanm nan repanti, konsyans antre anndan l. Se de bagay sa yo ou bezwen. Ou bezwen konsyans epi yon vrè repantans pou sove, pou al nan syèl. Aswè a, m vle di w, piga w neglije sali w. Si w neglije sali w, ou p ap ka sove. Aswè a, pa neglije sali w. Pa gen yon bagay ki plis enpòtan ke le salut éternel. Ou ka gen kay se vre, men w pa al nan syèl san Jezi. Ou ka gen machin se vre, men w pa sove. Ou ka vizite lemonn antye se vre, men non w pa ekri nan syèl la. Men w bezwen aswè a fè yon vrè repantans. Epi w bezwen aswè a pou w konnen ke pawòl la di, comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut qui est annoncé d'abord par le Seigneur et nous a été confirmé par celui qui a entendu. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Frape men w. Mèsi. Frape men w pli fò legliz. Leve kanpe pou w aklame le Seigneur. Yon bèl mesaj konsa w fin tande, donk ou dwe aklame le Seigneur. Frape men w pli fò, pli fò. Alelouya. Pli fò, pli fò, pli fò, pli fò, pli fò. Waw! Alelouya. Kriye Senyè. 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 Beni frè Bwawon. Senyè. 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 Òm Nazarèt la. Beni frè Bwawon. Ou konnen ke pandan frè Bwawon ap pale pou Lesenyè konsa, nan fanmi li, se li menm sèl ki konvèti. Ou wè kote m ye a? Lè se ou menm sèl ki konvèti, donk batay ou pa piti. Amèn legliz. Se pou n priye pou frè Bwawon, kontinye priye pou li, pou ke Lesenyè kapab kontinye kache l anba gras li, à la gloire de Dieu. Amèn legliz. Donk pa bliye demen si Dye ve, donk gen jèn, donk vini jene, vini jene paske ane an donk li prèske fini e toutotan ke ane a ap diminye, ane a ap fini, donk dyab la pi anraje. Amèn. Les démons de l'enfer plis pase nan yon nivo ekstraòdinè pou ke li chèche moun pou l devore. Men tout moun ki kole sou Bondye yo, w ap rive kote w dwe rive a. Amèn legliz. Pa bliye ke nou te di ou deja ke pou ane a, nou te gen 3 kwazad pou nou te fè. Donk nou te gen youn Gwo Mòn, nou gentan fè l, e nou gen youn Gonayiv, donk nou poko fè l, men nou gen yon kwazad Pwent dè Mang. Sa ka rive ke kwazad Pwent dè Mang lan, donk nou pa fè l pou ane a, paske nou gen anpil travay pou n fè, ou konprann, pou Lesenyè. Men, an kwazad Gonayiv lan, fòk nou fè l ane a. Amèn legliz. Fòk nou fè kwazad Gonayiv lan. Donk li klè, m pral chita avèk Pastè Emmanuel pou n konnen kòman n ap al repati avèk bagay sa, paske nou nan yon moman kote ke ah dyab lan raje, dyab la fache, l firye, epi Bondye menm ap di nou se pou n leve kanpe pou ke nou travay pou li. Amèn legliz. Kwazad Gonayiv lan fò l fèt. Kòmanse priye sou sa depi aswè a, di moun ki bò kote w la fòk kwazad Gonayiv lan fèt avan ane a fini. Gade l nan zye, di l fòk kwazad Gonayiv lan fèt avan ane a fini. Fò l fèt, fò l fèt legliz, fò l fèt. Donk, gen twòp moun ki malad, gen twòp moun dyab kenbe an kaptivite, gen twòp moun dyab fè plan sou lavi yo nan ane sa. Donk, mes bien-aimés, fòk nou lapriyè pou ke Lesenyè kapab ankò voye des moyens possibles pou nou, pou ke nou kapab ankò fè levanjil la rive pi lwen à la gloire de Dieu. Amèn legliz. Donk, gen 3 bagay ke m ap di ou legliz la. Ou wè dim ou, m ap egzije w sou sa. Ou wè ofrann ou, ofrann volontè, selon 1 Korentyen chapitre 9, m ap egzije w sou sa. Ou wè sa ki rele premis ou, n ap egzije w sou sa. Ou wè sa a, si w dezobeyi l, ou dezobeyi Bondye, e pi devan ou gen pou w peye konsekans lan. Ou gen pou w peye konsekans lan. Lè ou pa vle peye dim, ou pa vle peye ofrann, ou pa vle peye premis, gon kote Bondye pral kwaze avè w. Ou konn sa k fè sa? Se pa Jòb ki di l, men se Kreyatè a k di l. Si ou dezobeyi sa k soti nan bouch Bondye, ou mèt ret tann. E pa mwen k ap di w sa k pral pase w. Men, s on obligasyon. Mèt levanjil la di, le kretyen, fò w peye ofrann ou, fò w peye dim ou, fò w peye premis ou. Se Jòb ki di l? Ok. Maten an m te di ke lè n kraze kay sa a, donk an pwofi ke n ap bezwen an se 450 dola. E poutan, ti sa k vann 400 dola se ti piti pou mete nan mitan l, ou konprann sa m di w la, pou fè jwen sa yo. Men poto ke n ap bezwen an, li vann 1200 dola. On grenn. E pandan ke se pa 100 ti grenn, 200 ti grenn, 400 ti grenn n ap bezwen non. Se anpil wi n ap bezwen la. Non, non, se piti. Di moun li bò kote w la, ou gen travay pou fè wi. Pa gen jwèt la, ok? Ok. Pandan nèg ap prepare pou yo konstwi tanp vodou, pou yo onore dyab, epi nou menm n ap fè menm bagay Salomon te fè a, n ap konstwi tanp pou Lesenyè. Amèn. Lè pèp la vin la pou yo jwenn kote pou yo layite yo, pou jwenn kote pou van pase, ou konprann, pou alèz, à la gloire de Dieu. Alelouya. Acclamez le Seigneur. Mwen konseye w sa. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Fòk mwen di ou ki kote Kris te pran. Volume full. Ou pa konprann mwen te fè mond ou byen. Mwen t ap neye nan peche mwen Bondye. Amou Jezi fè mwen gras li sove. Mwen pa konnen, mwen pa konnen poukisa Kris renmen. Sèlman mwen wè laglwa li kouvri mwen. Li plen kè sen yo ak lanmou pou mwen. Mwen san pwoblèm, Kris regle tout afè. Mwen diw mwen sans problème. Mwen diw mwen sans problème. Mwen diw mwen sans problème. Kris regle tout afè. Mwen diw mwen sans problème. Mwen diw mwen sans problème. Mwen diw mwen sans problème. Kris regle tout afè. Tout moun nèt leve kanpe. Kriye Adonai. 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 Aswè a, mwen mande w jistis pou nanm mwen. Jistis pou nanm mwen. Menm si zye m klè, menm si m ap dòmi, mwen mande w jistis pou nanm mwen. Au nom de Jésus. Nanm mwen, mwen pa sou lòd, se pou sovaj, se pou terib, se pou frajil, se pou dwòl. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kriye dans le puissant nom de Jésus. Mwen deklare tout kote dyab pral site non m aswè a, mwen deklare ke dife ki nan mwen an, ke dife ki nan mwen an echwe demon sa yo, ke dife ki nan mwen an brile espri sa yo, ke dife ki nan mwen an bonbade wayòm yo. Kriye mwen fò, mwen pwisan, mwen terib, mwen dwòl. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alelouya. Leve men w pou fanmi w ki deyò. Tout sa. Di le Seigneur pou ke l pran kontwòl tout bagay. Alelouya. Fanmi w ki deyò an, manm ministè Rapha ki pa nan peyi a, donk ki lòt kote, ke le Seigneur kapab ankò kouvri yo. Zanmi YouTube yo, ke le Seigneur kouvri yo, kache yo, pwoteje yo, rann yo dwòl, rann yo pwisan, rann yo sovaj devan tout atak ke ènmi an ap fè kont yo nan dòmi nan zye klè. Se pou yo epanye de tout sa yo, au nom de Jésus. Kriye Rapha, pran kontwòl tout pitit ou yo ki deyò, ki pa nan peyi an. Pwoteje yo, kache yo, kouvri yo. E mwen deklare bòn nouvèl pou yo. Bòn nouvèl pou yo. Bòn nouvèl pou yo. Au nom de Jésus. Bòn nouvèl pou yo. Au nom de Jésus. Èske w kwè sa? W ap tande bòn nouvèl. Amèn. De frè w, de sè w la. Frape men w, di bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Alelouya. Alelouya. Pastè Emmanuel vin pran mikwo a pou ke w tèmine. Amèn. Alelouya. Mèsi. Alelouya. Gloire à Dieu. Donk, pa bliye, ou menm ki gen pwojè de maryaj, k ap viv nan inyon lib. Donk, dat maryaj la, se 18, fèt nan 18 desanm pwochen. 18 desanm pwochen, ou bezwen pase nan ofis legliz la pou w kapab soumèt pyès ou, ou menm k ap viv nan inyon lib, pou w kapab soti dans le plasaj. Gloire à Dieu. Leve men w anlè, m ap beni w pou w ale. Gloire à Dieu. Seyè, nou glorifye non w, nou egzalte non w, nou di w mèsi enfiniman. Men pitit ou yo ki pral deplase kounye a, menm jan Lespri w te nan yo, menm jan w te anvwaye sen zanj ou akonpanye yo, yo pa retounen. Ke w akonpanye yo, Seyè. Pèmèt, o Dye Toupwisan, yo ka rive nan demè respektiv yo an byen. Nous va passer, Seigneur Dieu vivant, une bonne soirée sous divine protection. Parole la di dans Isaïe 26, le verset 7, le chemin du juste, c'est la droiture. Et toi qui es juste, tu aplanis le sentier du juste. Seigneur, fais nous grâce pour ne pas vivre dans la négligence. Seigneur, oh notre Dieu, oh parole la, li sòti fò. Parole la annoncée avec puissance, avec éloquence, avec conviction. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut? Oh Seigneur, retire néglijans nan nou. Mete nou, Seigneur, k ap gen zèl pou nou sèvi ou. Banni le découragement. Alléluia. Menm jan pawòl la di nan Women 12, le verset 11, ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit et servez le Seigneur. Réjouissez-vous dans l'espérance, patience dans l'affliction, persévérez dans la prière. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Maudit soit celui qui éloigne de l'épée du carnage. Seigneur, Père de gloire, pèmèt, oh Dieu, nou ka konnen nou appelés à lutter, à batailler. Seigneur, pou nou pa sere epe nou, men pou nou kenbe epe nou nan men, pou nou avanse, notre Dieu. Fè nou gras, pèmèt ke legliz la, kapab yon legliz ki sanktifye, yon legliz ki prè pou son grand retour, notre Dieu. Ènmi an, advèsè la, l ap wode, Dieu Tout-Puissant. Men o non de Jezi, m ap mande w k ap sekirize chak nanm, chak lespri, chak kò ki la aswè a. Nous t'en prions ainsi, Père de gloire, dans le nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, lui qui a été immolé et ressuscité pour nous donner la victoire et la vie qui vit, qui règne dès à présent au siècle des siècles. Alléluia. Gloire à Dieu. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Que le Dieu de paix lui-même vous sanctifie tout entier, que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement glorieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Allez en paix, que le Seigneur Dieu vous bénisse tous. Bondye beni w. Demen maten jèn, ou menm ki gen ofrann, depoze ofrann ou, depoze ofrann ou, silvouplè. Epi apre kwa, pran chemen pou ale lakay ou.